Mwen se Peterson Saint Louis, m se anbasadè jenès la pou Bagdaken. Donk, kòm nou kapab remake avèk mwen, sa se pwojè Mini Pak. Se yon pwojè ki vini de inisyativ yon pitit Bagdaken, ki se mesye Kenel Louis Dorcély, ki te gen nan tèt li depi byen lontan pou l te dote Bagdaken de yon bagay ki te kapab reyini tout jèn yo. Kote mesye sa li menm, li te toujou vle pou jèn yo konekte, pou gen yon koneksyon ki fèt kote jèn yo ap pataje ide, pou jèn yo kapab chita ansanm pou nou wè kòman nou kapab devlope zòn nan. A plizyè repriz, sa k te konn ap fèt nan zòn nan, se te desizyon ki konn sòti nan kominote entènasyonal la tou prepare. Men sa te vrèman fè mesye sa a mal li menm, li te vle ke se jèn yo ki pou met tèt yo ansanm, ki pou diskite sou sa k ap bon pou lakay. Se de la etan, mesye a vin sòti avèk gwo tonton pwojè sa a, pwojè ki reyini tout zòn nan, tout granmoun yo nèt, ki se pwojè mini pak la. Donk, se yonn nan pwojè m sonje m te travay ladan l, m leve siman, nan bat mòtye, nou pote mòtye. Donk, tout granmoun nèt te sanse enplike. Granmoun yo te bay yo antyèman. Kote ou pa t ka fè yon diferans ant granmoun e jenn gason ki nan bazaj. Granmoun leve siman, jenn gason osi leve siman. Donk se yon pwojè nou vrèman fyè dèske nou genyen l lakay nou. E se yonn nan pwojè tou ki inifye tout zòn nan. Non sèlman zòn pa nou an ki inifye lòt zòn avèk nou. Donk, vire tounen, nou toujou gen aktivite sou teren baskèt la. Jèn soti lòt kote, vin jwe avèk nou, frekante l. Lè w gen yon zanmi ki sot yon lòt kote, se la ou reyini avèk zanmi an pou nou pataje ide. Donk, se sa. Nou vrèman kontan gen yon gwo bagay konsa lakay nou. E se pitit Bagdaken sa a, se ojoulejou n ap mande Bondye pou Bondye plis beni n, plis ba l ide pou lakay ka gen pi gwo lòt bagay ankò. Poukisa jèn yo se baskèt yo te chwazi? Donk, nou te chwazi baskèt, se paske nou pa t genyen l lakay nou e se yon bagay nou te vle evre nou ladan l, nou te vle evolye ladan l paske se futsal majorite jèn yo pratike. Gen kèk grenn ki pratike baskèt men nou te santi nou te izole tankou mwen menm ki se yon jwè. M te santi m izole, pa gen kote pou nou te pratike baskèt la. E mesye Kenel li menm se yon gwo baskètbòl player misye ye. Pi li gen pitit li tou Etazini k ap evre nan domèn sa a. Li te wè pou l te kapab bay yon bagay konsa pou jèn ki te santi yo izole nan baskèt, pa t gen kote pou yo te fè pratik, pou l te bay sa jounen jodi a. Mwen menm aswè nou ka jwe tou. Wi, menm aswè nou jwe baskèt. Pa gen dòmi menm. jwe tout tan, e ti limyè lanpadè yo sèvi pou timoun yo etidye leswa. Sa vle di li jwe plizyè wòl. Wi, li jwe plizyè wòl. Nou pa gen timoun k ap bay ti mwayèn nan zòn nan. Depi baskèt la fin jwe, ou wè timoun yo vin kanpe avèk kaye yo nan men yo, liv yo, y ap fè devwa, y ap etidye. Sa fè m fyè anpil pou m wè yon bagay konsa. M sonje lè m te lekòl alakanpay, isit nan zòn nan Bagdaken, se te nan lanp m te konn etidye, m pa t jwenn opòtinite sa. Waw! Men kòman paran yo, kòman yo akeyi? Timoun yo kontan, jèn yo kontan, men paran yo, kòman yo akeyi? Paran yo, kòm m te di w li deja, se yon pwojè yo te pran avèk de bra ouvè. Yo te anbwase pwojè sa a. Donk, yo pa janm kontrenn timoun yo pou timoun yo frekante espas sa a la. Non sèlman yo sèvi avè l pou yo etidye, yo sèvi avèk li tou pou yo jwe baskèt. Nou pa t gen kotch ki te pou ankadre nou, kounye a nou gen yon pitit Bagdaken ki se kotch Telor. Misye ankadre jenès la. Byen okontrè menm, nou gen pwojè pou nou kòmanse avèk timoun ki nan bazaj yo, pou nou kòmanse ba yo leson baskèt pou yo pratike baskèt. Nan 10 an k ap vini, nou panse ke nou pral gen anpil jèn k ap antre lajan o nivo de filyè baskètbòl. Bèl bagay. Yè mwen te wè, pandan w te pale de etidye, jwe baskèt, kote pou moun yo divèti yo, yè m te wè te gon sòt de festival ki te fèt la yè, ki te reyini yon pakèt moun. Li te byen ta, pil moun te nan lari. Èske avan sa nou te konn gen pil moun nan lari nan lè sa? Non, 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 non. Avan sa nou pa t konn gen moun nan lari ditou. Paske paran yo te kontrenn timoun yo pran lari, paske te gen, pa t gen, pa t gen limyè kote timoun yo te ka mache, se fè nwa. E nou konnen majorite ayisyen pè fè nwa. Mache nan fè nwa se pa bon, men kounye a gen limyè, tout moun nan lari. Lontan pa t konn gen bagay festival. Nou pa t konn jwenn sa. M kwè ke nou gen 3 zan depi nou kòmanse ap abitye avèk festival. Men nan 2 zan ki sot pase yo, nou pa t gen espas kote moun yo te ka vrèman danse san pye yo pa sal. Men kounye a, nou, ane sa a, nou di Bondye mèsi dèske nou gen yon bèl espas kote moun yo ka danse. Non sèlman nou jwe baskèt sou li, timoun sèvi avè l pou etidye. Si gon festival, whatever sa k ap fèt la la, ta gon antèman, sa ka sèvi pou yon pakèt bagay. Waw! Ki kote nou vle ale apre pwojè sa yo? Bon, kote nou vle ale, nou gen nan tèt nou pou nou mete Bagdaken sou menm pyedestal avèk nenpòt kèl vil nan peyi a. Se objektif sa a nou genyen nan tèt nou, se objektif sa a òganizasyon yo rele KPAP la genyen, se pou pa mete pyès diferans, pou pa gen pyès diferans ant Bagdaken e Senmak. Sa vle di si nou gen wout sa a la fèt, epi nou gen teren baskèt, nou wè gen anpil bèl mezon k ap konstwi, tou prè m nan la gon de bèl kay k ap konstwi, peyizan ap kontinye konstwi bèl kay, kote m pa di pou nou efase ansyen kay yo non, men ansyen kay yo y ap vin gen yon izaj diferan. Wi, wi. Lè touris vini pou yo di men kote nou te konn rete. Wi. Ou konprann sa m di w la? Sa se sa mwen menm ki gen nan tèt m, m pa konn si nou gen nan tèt nou. Paske bèl konstriksyon sa k ap fèt la, yo enpòtan pou peyizan an, kote gen konfò modèn, m ta renmen sa repandi, tout an prezèvan tè agrikòl yo tou. Wi, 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 wi. Fò n met aksan sou sa tou. Epi pou n pati, pou timoun yo rete nan vil yo. Wi, pou timoun yo sispann sibi diskriminasyon, pou yo gen aksè pou yo al lekòl lakay yo. Paske gen yon bagay, lè ke se lakay ou lekòl, ou lakay manman w, donk ou ka travay pi plis, ou ka travay nan agrikilti, donk se sa k pase. Nou gen plizyè pwojè ki pral an kou. Dren an li menm li gen pou nou betone dren an. Donk nou gen plen lòt pwojè ki gentan fini, nou gen dispansè, yon legliz katolik, se bagay ekstrawòdinè. Donk se gras avèk KPAP. Nou pa jwenn pyès bourad leta. Se gras avèk pitit zòn nan k ap viv nan kominote entènasyonal la e sila yo k ap viv nan lokalite a tou ki pèmèt aske tout bagay sa w ap gade a reyalize. Nou pa jwenn pyès finansman lameri. Nou pa jwenn finansman leta, ni pyès kandida k konn vin Bagdaken, vin fè gwo miting lè yo bezwen pouvwa, nou pa jwenn yo. Rele yo nan telefòn, nou pa t jwenn yo. Sa se avèk syè nou. nou reyalize sa. Nou kontakte yo, nou pa t jwenn pèsonn. Nou pa jwenn pèsonn ditou. M byen kontan ke w prezante m bèl pwojè sa kote dyaspora a ap enplike l. E m wè kòmsi gon tandans pou kreye yon mini plas piblik tou, kote m wè. Wi, nou gen yon gazibo, sila li pèmèt aske ti jenn gason yo jwe domino, pandan w ap jwe domino epi n ap pataje ide sou devlopman zòn nan. Nou kapab jwe kat. Nou gen isit la, se yon jwèt marèl pou lè peti zanfan. Paske sa nou gen nan tèt nou, se pou pèsonn pa ekskli nan sosyete a. Nou vle enklizyon tout kouch nèt. Nou gen sila ki se jwèt marèl, kote timoun yo kapab jwe marèl. Nou gen yon balanswa la pou lè peti zanfan osi. Kote timoun yo yo menm yo ka vin fè balansin sou zye yon moun ki majè pandan n ap siveye yo, paske sekirite se lafè de tous. Donk nou pa vle pandan timoun nan ap jwe pou l ta tonbe sou balanswa. Donk fòk gen 2 moun ki la omwen pou timoun yo kapab. Wi, sa se gazibo a. Li dote de limyè pa li. Li dote de limyè pa l. Kidonk nou ka pouse zo domino tout lè nou vle. N ap jwe domino, n ap brase lide. N ap brase lide. Se sa, se sa, se sa ki Bagdaken an. Mwen wè bèl tablo. Tablo sa se moun Bagdaken ki fè yo? Wi, tablo sa se moun Bagdaken ki reyalize l. Tou sa ki fèt sou teren an, se a mendèv lakay. Se a mendèv lakay nou reyalize tout bagay sila yo. Bon, mèsi anpil pou prezantasyon an. E m kwè anpil moun ap kontan pou yo wè bèl travay sa. Ok, se mwen ki pou remèsye w. Donk, m swete ke ojoulejou nou jwenn plis pitit Bagdaken konsène, nou jwenn plis etranje tou, ki ba nou kout men. Paske travay devlopman nan yon zòn, li pa yon mens afè. Moun sa yo se kiyès yo ye? Moun sa yo se, ce sont des anciens, moun ki te pa, pitit yo pataje moso tè sa avè nou, fè nou kado l pou konstriksyon teren baskètbòl la. Donk an memwa de moun sa yo, nou oblije dedye tablo sa avèk moun sila yo. Ok, innovation, c'est clé de la prospérité économique. Wi, wi. Mwen nan tablo sa. Depi w ap inove. Wi, wi, wi. Wi, gen lajan ki ka rantre. Gen lajan ki ka rantre. Balanswa a pa gen timoun sou li. Li monte, solèy la wo. Se sa k fè li pa, nou pa wè ke li gen timoun k ap fè balansin sou li. Akoz de solèy la ki cho. Men pita, apati de 5 è, ap gen timoun ki vini an foul pou vin frekante l. Men sa nou fè nou menm, nou toujou tyen aske se le wikenn pou timoun yo gen plis aksè avè l, yon fason pou yo ka bay plis rezilta lekòl yo. Sila se tablo moun ki te sipòte pwojè a. Enpe nan moun ki te sipòte pwojè a, disons mieux. Donk moun sa yo te bay yo a kò pèdi pou yo te kapab pèmèt aske pwojè a rive kote w wè l rive la. Ok, m wè nou ekri kapab la an gran jan. Wi, wi, wi. Sa k fè nou ekri l an gran jan, se paske kapab menm, bon, kapab, daprè mwen menm, kapab te ka make l nan tout kò tèren an. Pou jan òganizasyon sa enpòtan nan sosyete a, pou jan l ap fè yon travay hors pair nan sosyete a, nan Bagdaken, donk nou santi nou ta, nou te ka grave kapap la menm nan tout kò teren an nèt, pou nou moutre enpòtans kapap. Se gras avèk kapap ki pèmèt aske tout bagay sa yo fèt. On sèl moun pran inisyativ la pou teren an konstwi, l kòmanse envesti kòb li, epi bon, li gen yon ekip ki vin dèyè l, lè teren an fini, kapap menm klotire l. Donk se byen. Ok. Pou kou pwojè. Kou pwojè a, se pa yon bagay nou kapab evalye, paske se yon pwojè ki trè trè koute. Sa k fè nou pa ka evalye egzakteman kou pwojè a, se paske pa t gentan gen yon bidjè disponib e dispoze pou pwojè a. Se yon bagay nou, yon sèl moun te kòmanse, gen yon ekip ki vin dèyè l, donk nou fin fè yon bagay epi nou fè yon ti kanpe, nou fè yon ti bout nou kanpe, nou fè yon ti bout nou kanpe jiskaske l fini. Donk pa t gen yon pwojè, pa t gen yon bidjè egzakteman pou pwojè sila. Men esansyèl, se lefèt ke nou envesti kòb a sa nou te bezwen an, nou abouti avè l. Donk se sa. Se fyète a pou nou ki kou pwojè a, ki plis enpòtan pou nou, se fyète a. Se te dote Bagdaken de yon bagay ekstraòdinè ke nou pa wè ni Boudèt Grann Plas, ni Vila, ni anba Grann Salin. Non. Se nòmal pou yo fè jalou, pou yo devlope lakay yo. Jalouzi a dan le sans pozitif. Nou vle, wi, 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 non, yon konpetisyon, yon konpetisyon sèn nou bezwen. Se sa. Mèsi. Kisa baskètbòl reprezante pou ou? Bon, baskètbòl vle di anpil bagay, paske baskètbòl li fè pati spò la. Tankou an premyèman nou te genyen foutbòl ki te se ki rele sakè, se li menm sèlman nou te genyen. Men kounye a mond la ap evolye, mond la evolye nan plizyè branch. Lè w gade se pa yon sèl kote yon moun ka jwenn chans ou, moun ka jwenn chans ou atravè lemond. Ou konprann? Sa vle di nan tout sektè w ye ou sipoze alèz pou ka viv. Paske nou nan yon nouvèl jenerasyon, egal se menm jan tou n ap fè Bagdaken fè patisipasyon nan nouvèl jenerasyon an. Ak ki santiman ou wè antanke coach w ap antrene nouvèl jenerasyon sa k ap al grandi ki pou bay gwo jwè baskètbòl? Ebyen, nou gen yon byen santiman byen detèmine, men se pa yon sèl moun k ap fè l, se nou k ap fè l. Paske nou gen yon travay pou nou fè nan kominote a, pou nou fè premyèman pèp la konnen kisa ki yon baskètbòl, kisa ki, se pa baskètbòl sèlman nou gen la, nou genyen yon sant espòtif. Lè nou pale de yon sant de espòtif, li gen, ou ka jwenn kenpòt 4 a 5 spò ladan l. Ou ka jwenn foutbòl, ou ka jwenn baskètbòl, ou ka jwenn foutsal, ou ka jwenn volebòl. Konbyen jèn ou antrene? Bon, pou moman an la, nou gen yon afè de 15 jèn ki patisipe, k ap antrene. Men nou genyen pou nou ouvè elaji a, pou nou genyen de senior e junior tou ki ladan l. Ok. Depi ki lè w ap antrene ekip Bagdaken an? Bon, pou ekip Bagdaken an, nou gen yon afè de yon prèske 2 mwa depi n ap antrene, men nou pa antrene prèske chak jou. Gen pafwa nou ka fè yon 3, 4 jou pa semèn, men se nou gen pou nou antre nan yon konpetisyon, ebyen se lè sa a nou prale pou nou demontre. Ki kote, ki konpetisyon sa ap fèt? Bon, konpetisyon an, l ap fèt Vila, Bagdaken, Dedin, l ap fèt nan plizyè lokalite. Sa vle di se yon konpetisyon k ap fèt ale retou, gen plizyè ekip k ap ladan li, men n ap gen chans pou nou gentan prepare ekip la, pou nou jwenn ekip la nan sans ke nou bezwen an. Èske nou gen lòt teren baskèt nan zòn sa yo kote n ap gen, nou gen konpetisyon avèk yo ki bèl menm jan avèk sa? Wi, bon, Dedin genyen, lòt genyen, genyen m poko wè men yo fè m konnen yo genyen. Men m poko wè yo, men genyen tou yo fè m konnen yo gen bèl jwè. Se konsa tou nou menm n ap travay pou nou gen bèl jwè tou ki anfas yo. Sa vle di yo gen bèl teren baskèt tou? Wi, se sa m panse. Ok. Men ki, lè nou deplase, nou fè deplasman deja, ki kote n ale? Bon, nou poko fè deplasman. Se pou nou te ka fè yon inogirasyon pou teren pa nou an. Se pou nou te ka fè moun yo konnen. Ebyen, se sa k fè nou te fè premye edisyon sa a. Sa a, se te premye edisyon nou te fè pou moman an. Ok. Lè lòt moun vini, yo vizite Bagdaken, yo vizite teren baskètbòl sa a, kisa yo di? Kisa yo di lè yo gade? Oh, bon, atravè de teren baskètbòl la, bon, yo di, ah, Bagdaken ap fè yon gwo pa la nan revolisyon an la. Paske yo di konsa, yo vrèman renmen l, e vrèman vre, li vrèman bèl pou timoun yo, ni pou granmoun, paske tout moun jwenn anbyans, non sèlman jwenn anbyans, se yon bagay de aprann li ye tou. Sa vle di w ap aprann anpil bagay ladan l. Menm kominikasyon, w ap genyen langaj de kominikasyon, w ap genyen yon afè de pa pè moun, yon seri de bagay, sa vle di, n ap jwenn tout ladan l. Èske w gentan, nan 2 mwa sa yo, èske w gentan santi transfòmasyon pami jèn yo atravè baskètbòl la? Wi, nou gentan jwenn anpil transfòmasyon pami jèn yo paske gen anpil ki ankouraje, gen anpil ki ta renmen ankouraje toujou. E atravè de sa yo wè a la, gen plis ki ta renmen wè fèt plis toujou. Ok, ou di ou gen plan elaji nonb de Efektif la, wi. Nonb de elèv oubyen moun w ap antrene yo, konbyen nonb la ka rive konsa? Bon, nou poko konnen konbyen nonb la ka rive, sa pral depan de satisfaksyon nou bay, sa se youn, e sa pral depan de moun ki ta renmen rejwenn nou. Bon, pou moman kounye a se gason sèlman, men nou gon chita pale pou nou fè avèk medam yo, paske se pa gason sèlman ki bezwen kòb, fi yo bezwen kòb tou, yo bezwen lavi tou pou yo viv. Yo bezwen jwe tou. Yo bezwen jwe tou, wi, paske fò yo distrè yo tou, men an menm tan nou fè l pou distrè a, men se pa pou distrè sèlman nou fè l, nou fè l pou pwofi tou demen si Dye vle. Paske Demen pral gen jwè pwofesyonèl. Wi, ou sipoze aprann, lè yon moun aprann, ou sipoze aprann pou kèlkeswa kote w ye a fò l ka ba w manje, kèlkeswa kote w ye a fò l ka ede w. Èske medam yo gentan manifeste dezi yo? Wi, nou gen kèk medam ki gentan manifeste dezi yo nan lajenès la, paske se jenès la menm nou vle mete nan kou. Nou vle pou jenès la pa peri, nou vle pou nou pwofite avèk jenès la, pou nou fè jenès la konnen yo pa peri nou la avèk yo. Nou gen sosyal pou nou fè tou, paske lè nou pale w de sosyal, paske gen anpil moun ki pa konnen ki sa ki spò a. Se nou menm ki pou al fè yo konnen spò a se pa yon dan griyen l ye. Sa vle di nou al jwenn paran yo, nou al pale avèk yo. Bon, se sa nou gen pou nou fè, nou gen pou nou pase lekòl, pou nou pase lekòl pou nou al fè yon ti dyalòg avèk yo, epi lè nou fini nou gen yon chita pale pou nou fè avè yo, pou nou moutre yo sa y ap aprann nan se pa pou jwèt li ye, se pou tout bon li ye. Wi, paske jenerasyon an sipoze apwen, a kèlkeswa kote l rive l sipoze ka alèz. Paske ou pa gen dwa fè yon jenerasyon pou andeyò, ou fè yon jenerasyon pou lemond antye. Ebyen mèsi frè. Mèsi bokou. Ebyen ok.